Bonjou tout moun, jodi a nou gen zanmi mwen, Mimin, ki pral pale avèk nou, li pral rakonte nou rèv li, e mwen gen 10 kesyon ke m prepare pou li. Kisa ki rèv ou? Rèv mwen se pou m reyalize sa m panse. E mwen ta vle vini yon doktè. E m renmen sa anpil. Donk, kisa w bezwen pou kòmanse rèv sa? Mwen bezwen lajan pou m ka aprann. Ok. Kisa ki fè w pa ka fè rèv sa yo reyalize? Paske m poko gen anpil matirite, m poko gen laj pou sa tou, m poko nan bon travay. Mwen jis poko reyalize yo. Si w te gen yon ve, kisa l t ap ye? Mwen ta swete m yon bon enfimyè. Ok, kòman li ye pou w ap viv ann Ayiti? N ap viv nan anpil difikilte, pa gen lekòl, manifestasyon chak jou, epi pa gen lopital tou pou malad yo jwenn swen. Si w te ka chanje yon bagay de Ayiti, sa l t ap ye? Mwen t ap refè lopital yo, fè wout kote k pa gen wout. Dekri Ayiti nan yon mo si w kapab. Ayiti se yon bèl ti peyi e m renmen l anpil. Pale nou de ou menm. Mwen gen 17 an. Anplis, m ap viv avèk papa m. Menm ke se pa lontan. M swete pou papa m reyalize sa l ta vle a e mwen menm tou. Paske m manke anpil bagay ke m ta vle genyen. Ki moun ann Ayiti, si se yon atis, si se yon fanmi w, ki moun ke ou wè ki se yon idòl pou ou, yon modèl? Shassy. Poukisa w renmen l? Paske li konn chante. Dekri tèt ou nan yon mo. Mwen swete m bay tèt mwen siksè, gen jwa nan kè m, toujou reyalize rèv mwen. Yon dènye bagay ou ta renmen di tout moun k ap gade? M ap mande pou tout moun abòne, subscribe, kòmante epi pataje. Mèsi. Si nou ta renmen ede Mimin, m ap ekri nan deskripsyon an kòman nou ka ede. Ekri nan kòmantè yo. E nenpòt jan nou ka ede l ap trè bon paske li vrèman ta renmen reyalize tout rèv li yo. Moun, bye bye. Bye!